enpòtan aswè a, m ta renmen w pase l nan tan de priyè de repantans. I want most of tonight to be spent in a prayer of repentance. E m pral ansenye w aswè a And I'll teach you tonight kòman pou fè yon priyè de repantans. how to do a prayer of Gen anpil moun repentance. ki pa konnen kòman yo fè priyè A lot of those don't de know how to do repantans. prayers of repentance. Donk aswè a, But tonight, m pral ansenye w sa. I will teach you how. Men avan ke m fè sa, Before I do that, m ta renmen li vèsè sa avè w, yon lòt vèsè avè w. I want to read another verse with you. Se nan Oze, It's in Hosea chapit 10, chapter 10, le verset 12. Verse 12. Osée chapitre 10, le verset 12. Li di, semez selon la justice. It says, "Sow according to righteousness." Epi l di, moissonnez selon la miséricorde. And reap according to mercy. Epi gade Love. kisa l di, li di, défrichez-vous un champ nouveau. It says, "Break up your unplowed ground." Il est temps de chercher l'Éternel For it is time to seek the Lord jusqu'à ce qu'il vienne till he comes et répande pour vous la justice. And rains his Remake righteousness. ke psalmiste, otè la di, il est temps de chercher l'Éternel. Notice it says it's time to seek the Men Lord. avan l di pou chèche l'Éternel, But before he says to seek the Lord, li bay yon bagay pou fè. he gives you something to do. Li di, défrichez-vous He says, "Break up your un champ nouveau. fallow ground." Sa sa vle di défricher un champ nouveau? What does it mean to break up your fallow Si w ground? remake anglè a, anglè a di break up, ok, your fallow ground. Sa vle di brize tè ki fin di la. That means to break the Sa sa vle land that di is hardened. yon fallow ground. So what is a fallow Yon tè ground? ki sèk, What is a hard ki or bezwen fallow dechifre. ground Sa sa vle di. that needs to be fallow? M t al chache yon ti foto. So I sought a picture. Donk, si w kapab mete premyè foto a, If you look at the first picture, sa se yon foto, sa se sa w rele yon fallow ground. This is a picture of a fallow ground. Sa, otè la di, avan nou chache Bondye, So the author said, before you seek the Lord, li di brize tè ki sèk la. He said, break the fallow Tè ground, ki di a. the hard and dry ground. Yon tè konsa, ou pa ka plante ladan. Land like this, you cannot plant Yon tè anything in it. konsa, kèlkeswa grenn ou mete ladan, No matter what seed you sow kèlkeswa into this, semans ou mete no matter ladan, what seed you sow into kèlkeswa this, tan ke w pase no ladan, matter how yon much time tè you spend, konsa, earth like li p ap this, pwodui anyen. it will not produce anything. Donk, lè w gen yon tè ki di konsa, So when you have a hard ground like ki this, sèk konsa, that's dry like ki that, rèd konsa, that's hard and difficult. An anglè, yo rele l a fallow ground. So in English, it's called fallow ground. Yon tè ki sèk, ki di. It's a land that's dry and hard. Donk, avan w al eseye plante Before you go and plant, pou rekòlte, to reap, ebyen, tè sa a, this earth fò w travay li. has to be worked. Èske w tande sa m ap di a, hein? You hear what I'm saying? Fò w travay tè sa a. You have to work the ground. Donk, Labib di, avan w chache Letènèl, So the Bible says before you seek the li Lord, di gen anpil nan nou, there are a lot of us espirityèlman, spiritually, lè Bondye gade kè nou, when the Lord looks at our hearts, li wè kè nou menm jan avèk tè mwen sot montre w la. He sees the hearts just like the E land I just showed you. kèlkeswa benediksyon l voye, And no matter what blessings he throws at you, kèlkeswa lapli l voye, no matter what rain he kèlkeswa throws, semans li voye, whatever seed he plants, si tè sa nan kondisyon sa, if the ground stays in li that p ap pwodui condition, anyen. it will not produce anything. Donk se sa k fè lè konsa ou vini ou pran yon traktè. So that, and this time you grab a tractor. Ou pran gwo traktè You get konsa. a big tractor Se like konsa yo this. fè l Ozetazini. How they do it in the U.S. Tè ki te sèk la, The dry ou pran land. gwo traktè, w ap raboure l. You get a big tractor and work Tout it vye and bagay ki mix te it up. anba, All the things that were w ap deep in it, rale yo sòti. you'll pull them out Jiskaske dirite a until the kapab disparèt. dry, tough land disappears. Aswè a la, So tonight, gen kèk nan nou, there are some of le us, Saint-Esprit de Dieu the Holy Spirit bezwen vin nan lavi nou konsa. needs to come into your life Tankou yon gwo traktè. like a big tractor. Si w vle, If you Bondye want, beni w pandan 40 jou de jèn the sa. Lord will bless. If you want the Lord to bless you in the 40 Fò days, traktè Sentespri pase sou kè w aswè. You have to let the Holy Spirit's Ah, tractor ou pa tande, ou pa tande, work on your heart tonight. Si w vle gen yon semans nan 40 jou de jèn sa. You want to have a seed Si w vle gen yon rekòlt nan 40 jou de jèn sa. Si w vle ke priyè w yo pa an ven. If you want your prayers Si w to not vle be ke in vain, tan w yo pa an ven. if you want your time Ebyen, to not fò w be ka in vain, dakò vini aswè a. you have to be in Pou di agreement tonight. Sentespri de Dye, Say, Holy Spirit nan of God, twa sware de repantans sa yo, in these three nights of mwen mande w repentance, vini avèk traktè Sentespri. I ask you, bring the Holy Spirit's Tout bagay ki tractor. te kache anndan kè m All that was hidden in my pandan dèzane, pandan lontan. For years, for a long Peche ki te chita nan lavi m All sin seated in pandan my life lontan, m pa prete atansyon avèk that I yo. never paid attention. ke traktè Sentespri kapab pase epi rale bagay sa yo soti. Kounye a, lè traktè Sentespri fin byen travay kè w, Now, when the tractor Holy Spirit is done working your heart like you work the land, kounye a, Bondye voye lapli l. Now the Lord sends his rain. Lè Bondye voye lapli l, When the Lord sends his rain, menm tè ki te sèk la, the same land that was ki te dry, arid la, that was arid, ki pa t sanble anyen, that looked like nothing, tè a kounye a l vin sanble ak sa. The land begins to look like this. Apre tè a fin travay, After the land has been worked, apre tè a fin dechifre, after the land has been traktè Sentespri pase, the tractor of the Holy epi Bondye di w prè pou lapli, The Lord says you're ready for epi l voye lapli, and he sends the rain. Epi tout kote k sèk nan lavi w, li kòmanse ap pote fwi. Mwen deklare o non de Jezi de Nazarèt, avan 40 jou jèn nan fini, se konsa pou lavi w sanble, se konsa pou finans ou sanble, se konsa pou maryaj ou sanble, se konsa pou lavi espirityèl ou sanble. Ke Bondye travèse w pandan 40 jou sa. Si w konprann sa m di a, di glwa. Gen de tip de peche ke yon moun ka komèt. There are two types of sins someone can commit. Ou ka komèt sa yo rele yon peche pa komisyon. There are sins called sins of commission. Yon peche pa komisyon. There are sins called sins of commission. Se lè ou fè, se lè w fè yon bagay. It's when you do something ki pa nan volonte Bondye. That is not in the will of God. Men w gen dwa pa fè anyen. But sometimes you don't do something. Epi w peche. And you sin as well. Paske peche a se pa sa w fè a. Because the sin is not what you did, Se sa w pa fè. But what you did not do. Gade kisa Labib di nan Jacques chapitre 4. So let's look at James 4:17. Jacques chapitre 4. Let's look at James 4, Verset 17. 17. Se sa ki rele peche pa omisyon. These are sins called sins of omission. Alléluia. Ann nou li ansanm. Labib di, celui The Bible says, therefore, donc qui sait faire ce qui est to him who knows bien to do good et qui ne le fait pas, and does not do it, commet to him un péché. It is sin. Celui qui sait faire ce qui est bien To him who knows to do good et qui ne le fait pas, and does not do it, commet un péché. To him it is sin. Yon peche, se pa nesesèman yon bagay ou fè. So a sin is not something you always do. You lie. Ou fè adiltè, You commit ou vòlè yon adultery. bagay. You steal something. Peche se pa sèlman ou fè, sa w fè. Sin is not only what you do. Men peche se egalman sa w pa fè. Sin is also what you do not do. Sa yo rele peche pa omisyon. These are sins called sins of omission. Bagay ke w te dwe fè ke ou omèt. Things you were supposed to do but you omitted. Ke ou pa fè. That you did not do. M pral ba w kèlke kategori de peche pa omisyon. I'm going to give you a few categories of omission, sins of omission. M ap ba w kategori yo. I'll give you the categories. Epi m pral kite Brother Samuel pral chante, Pastor Samuel pral chante kèlke chan pandan l ap chante a. And as Pastor Samuel Aswè a, paske prays, m vle ba w tan pou repanti. I want to give you time to repent tonight. Anpil moun pa konn kòman yo repanti. A lot of people don't know how to Gen moun repent. ki just parèt, Senyè, padone m de tout peche mwen. Some people say, God, forgive me of all my sins. Tout bagay ke m fè, m konnen m pa konnen, amen. Things that I did do and I didn't know I did, amen. Se pa sa k larepantans. That is not repentance. Annik di, Senyè, padone m de tout peche m konnen m pa konnen. Se pa sa, se pa sa. Saying, Lord, forgive me of all my sins, that's not what repentance is. Lè w ap fè peche, When you are sinning, lè w ap peche, when you are sinning, ou pa peche an gwoup. You don't sin in group. Ou peche chak grenn peche ke w komèt. You commit every single sin. Se yon ak It's an act endividyèl. That's individual. Ou bay manti a. You lied. Apre sa, ou gen zye adiltè a. Then you have adulterous eyes. Apre sa, ou di yon pawòl ògeyez anndan kè w. Then you say something prideful in your heart. Apre sa, ou mal gade. Then you look at someone wrong. Ou pa peche kolektivman. You don't do collective sins. Ou peche You sin endividyèlman, youn apre lòt. Individual acts, one after another. Se konsa tou, lè w ap repanti de peche, ou pa repanti de peche kolektivman. The same way, you don't repent of sins collectively. Ou repanti de peche youn a youn. You repent one by one, sin by sin. Se sa k fè an Izrayèl, That's why in Israel, le grand jour de l'expiation, the day of the expiation, Yom Kippour, the people in Yom lòske y ap konfese peche, se pa nan yon minit li te konn fèt. When they confess their sins, they don't do it in one Se tout jounen an yo te konn pran. They spend the whole day Ap ap repanti de peche devan Letènèl. Repenting of sins before the Lord. Sa vle di, aswè a, So tonight, pandan nou pral ba w tan, we're about to give you time. Pandan m fin prezante chak kategori devan w, When I'm done presenting each category before you, kounye a w pral pale avèk Bondye. You're going to talk to the Lord. Ou pral di, Senyè, nan kategori sa, You're going to say, Lord, in this category, montre m kote m koupab. Show me where I'm guilty. Fè m sonje chak grenn aksyon Help me to remember each ki act pa t nan volonte w. that were not in your will. Chak grenn pawòl, Every single word, chak grenn panse every single ki thought pa t nan volonte w. that were not in your will. Epi pran san w And take your time pou wè to sa w see te fè a. what you did. Pran san w pou tande sa w te di a. Take your time to hear what you said. Pran san w pou santi l. Take your time to Pran feel. san w pou wè ledè. Take your time to see the ugliness of your sin. E se lè w wè ledè. And when you see the ugliness, E se lè w wè gwosète peche a. when you see the size and the Se lè w nastiness wè of the sin, salte peche. when you see how dirty the sin Epi is, kè w in your heart kòmanse ap brize. will then begin with the Lè w kòmanse ap subconsciousness. mande Bondye When you begin to ask the Lord pou l travay kè w, to work your heart, w ap sezi pou wè kisa Bondye you'll be shocked to see what the Lord revele nan lespri w aswè a. reveals to you W in ap your sezi pou spirit. wè kisa k kòmanse monte aswè You'll a. be surprised to see what comes up tonight. Kòm mwen di, priyè de gè espirityèl nou fè yo, yo byen. Like I said, our prayer, Priyè our warfare chase prayers are baka, li good. byen. Men priyè chase baka But the pa prayers to mache cast out demons toutotan priyè k ap fèt aswè a pa fèt. don't work until the prayer that we're doing tonight Paske Labib happens. di, le prince de ce monde vient, il n'a rien en moi. Because the Bible says that the Le enemy, the prince Satan de of ce this monde world vient, has, il n'a rien en moi. He said the prince of this Sèl world has jan ou ka nothing in me. chase Satan, The only way you can se rebuke si Satan Satan pa ka fè l nan lavi. is if Satan has nothing in you. Li pa ka gen adiltè li, He can't have his adultery, fònikasyon li, his fornication, ògèy li, his pride, jalouzi li, his jealousy, espri oten li his spirit and his nan lavi w. in your life. Epi w panse w pral chase. And you think you're going to rebuke him. Kòman pou mete l deyò tandiske l fè l nan lavi w? How can you remove him when his stuff is in your life? Èske nou avè m? Are you with me? Premye kategori nou, de peche ke nou pral konvèti, nou pral konfese. The first category of sin we're going to confess, Péché pa omisyon. The sins of omission. Premye kategori a. The first category, Manque lack d'amour of pour love Dieu. for God. Manque d'amour pour Dieu. Lack of love for God. Ki pli gran kòmandman ki gen nan levanjil? What's the greatest commandment in the gospel? Tu aimeras le Seigneur ton Dieu You shall love the Lord your God de tout ton cœur, de toute ton âme, de with all toute ta your heart, with force all et de toute ta your soul, pensée, and all your might, et ton prochain comme toi-même. and love your neighbor as yourself. Ki pi gran What is the greatest kòmandman genyen? commandment we have? Renmen Bondye Love God avèk tout kè. with all your heart. Swiv mwen byen la, gade m. Follow me closely. Kòman w t ap santi w How would you feel si w se yon si w se yon gason marye avèk yon fi, if you're a man married to a woman epi w wè tout atansyon fi a and you see all of her attention se pou yon lòt mesye? is towards another man? Chak tan l ap pale, Every time she's talking, ou rele Jean, your name is John, men chak tan l ap pale, but when she speaks, se de ti Pyè l ap pale. she's talking about Peter. Tout atansyon l se ti Pyè. All her attention is towards Peter. Li vini nan kay la, ou gade w w ap vin sot travay, w ap antre nan kay la, ou yon bon sant manje. You see a good Pou ou food is menm, ou being panse se cooked. pou ou. Non, se pou ti You Pyè. think the food is for you. She says, no, it's Peter's food. Anivèsè pa w bliye, men anivèsè ti Pyè gen gwo kado. Your anniversary is forgotten, but Peter's anniversary has great gifts along with it. Kòman w t ap santi w nan relasyon sa? How would you feel in that relationship? Jan w t ap santi w la, The way that you would feel in that se situation. konsa Letènèl santi l. That's how the Lord feels Lè Letènèl gade l wè Facebook. when he sees Facebook. Pale avè m non. Talk to me. Facebook gen plis atansyon nan lavi w ke Letènèl. When he sees that Facebook gets more attention than the Si w Lord. gade tan w pase nan Facebook e tan w pase nan lapriyè, ou wè Facebook gen plis atansyon. You compare the time you spend on Facebook and in prayer, you see Facebook has more attention. Facebook gen plis love. Facebook gets more love. Ou bay Facebook love depi w leve nan maten. You give Facebook love in the morning Nan when nwit you wake avan w up. dòmi, ou fè inèdtan w ap bay Facebook love. Before you go to bed, you spend an Tandis ke w hour bliye loving priye. Facebook, but you don't pray. Kòman w panse Letènèl How do you think the Lord santi l? feels? Nou gon pakèt bagay ki nan lavi nou We have many things in our lives ki gen plis valè ke Bondye. that we give more value than God. Sa rele mank damou pou Dye. That's called lack of love for God. Donk aswè a la m pral ba w kèlke minit, premyè kategori a. Tonight I'll give you a few Mande minutes. Bondye pou revele w Ask the Lord to reveal to you kisa k ap pran atansyon what's taking your attention ke w ta dwe gen pou li a. that you should have towards Him. Amou ke w ta dwe gen pou li a. The love you should have Kisa for nan Him. lavi w k ap fè konpetisyon What in your life is competing à l'Éternel des armées? with the Lord of hosts? Mèsi paske w gade videyo sa a, nou espere l te yon benediksyon pou ou. Si l te beni w, ebyen klike kounya sou bouton wouj ki make subscribe oubyen abone. Fè l kounya, klike kounya. Love you, bye bye.